Ou inik. Èske w konnen ou se yon èt ki espesyal? Èske w sonje viktwa ou te ranpòte sou 400 milyon espèmatozoyid e ke se ou menm ki te arive penetre ovil la an premye? Se sa k fè, jounen jodi a, se ou menm ki egziste, se pa yon lòt. Wi, ou menm menm. Chak moun gen kalite, eksperyans ak difikilte ke pèsòn lòt moun sou latè pa rankontre. Kidonk, pa lapèn pou konpare w ak lòt moun. Swiv moun sou sosyal medya se bagay ki fasil. Poutan, youn nan bagay nou bezwen konnen, imaj w ap gade a pa reyalite. Moun nan jis aranje l pou l pran yon moman byen presi nan lavi l. Men ou pa konnen sa k ap pase nan lavi l tout bon vre. Ou pa konnen moman fè nwa yo. Ou pa konnen lè l nan detrès, lè l nan kalamite. Sa yo p ap janm konnen. Pa janm rayi moun ou wè ki reyisi vi l. Konnen ke li pase anpil pou l rive kote l ye a. Okontrè, enspire w pito de pakou moun sa, yon fason pou travay pi di, pi plis chak jou. Paske konnen ke fwi siksè a se rezilta 99 pousan swè e 1 pousan enspirasyon. Ou menm ki jèn, pa konpare tèt ou ak moun. Paske ou pa nan konpetisyon ak pèsòn. Ak sèl moun ou nan konpetisyon, se ou menm. Misyon w pou chak jou, se pou w vin pi fò, pi bon ke moun ou te ye yè a. E se yon konba ou dwe mennen chak jou nan vi w. Se poutèt sa ou dwe itilize fòs sa w genyen an pou devlope tèt ou e pou w chanje antouraj ou. Epitou, vwe w a ledikasyon, abandone w konplètman a ledikasyon. Paske lè w moun edike, li peze anpil nan balans siksè a. E si toutfwa ou ta nan sitiyasyon kawotik, pa janm bliye ou inik e espesyal. E sonje tou, obstak yo la pou ba nou plis matirite, non pou defini nou.